Baz mwen, si m bezwen mastering avèk plugin FL, kòman m ka fè sa? Dabitid lè m ap fè yon videyo, m toujou eseye pale rapid pou videyo a kout, pou m ba le plis d'infòmasyon ke posib nan mwens de tan pou. Nan videyo sa m p ap fè sa. Paske te mèt se 10 moun ki pran san yo pou yo gade videyo sa, m ap konnen ke se 10 pasyone ki ap la pou fè deba nan kòmantè a, ki ap la pou aprann, ki ap la pou fouye, e si gen pwofesyonèl ladan yo tou, ki ap la pou pataje. Mastering se etap ki pi delika nan mizik pwodiksyon, dènye kout penso a, ti pase vèni an. Li mande anpil eksperyans, konbyen tan ou gen w ap fè sa, ki kantite mizik ou mastering deja, nan ki nivo zòrèy ou devlope. Mwen menm k ap tande yon pwodui oubyen yon son avèk yon pwo enjenyè mastering ki ap tande yon mizik, nou pa tande menm bagay, m ba w garanti. Li mande konesans, nan ki nivo ou konnen e konprann plugin yo, nan ki nivo ou konn tout sa k anndan yo. Se pa lè w mete yon plugin ou pral ba l dwèt pou gad kòman son an pral sonnen. Ou sipoze konn kòman son an pral sonnen paske w pral itilize tèl plugin. Se vre pou sèten moun li mande anpil ekipman, seri de gwo ekipman, men li plis mande ti touch pèsonèl, ti sekrè. Kanye West te fin pwodui yon mizik, li bezwen pou l sonnen yon jan ke l pa ka jwenn. Li pote l bay Timbaland paske se Timbaland li konn tande k ap sonnen konsa. E m byen kwè l te pote l bay 2 lòt pwodiktè tou, swa Pharrell avèk Swizz Beatz. Youn pa t ka ba l rezilta a. Timbaland fè l sonnen jan an pou li nan yon moman. N ap pale de 4 gwo pwodiktè. Yon moun pa ka montre w mastering, li mastering yon mizik devan w epi voup, ou konn mastering. Yon moun ka eksplike w mach a swiv yo, l ka di w nan tèl sitiyasyon ou sipoze pran tèl desizyon, men tèl kote nan frekans son an pou w veye. Men sa pa vle di nan moman an ou tou konn mastering paske pa gen 2 mizik sou planèt la ki mastering menm jan. Yo pa itilize menm son, yo pa gen pwoblèm nan menm frekans, yo pa mande menm tretman. Dayè, ou pa ka konn kòman w pral mastering yon mizik si w poko tande l. Se lè w fin tande yon mizik, ou di oke, m ap abòde pwosesis mastering nan tèl fason, avèk tèl plugin anvan. Nan yon sesyon mastering, yon plugin gen dwa la, lòt la la, epi nan yon lòt sesyon, lòt plugin sa k te la vin anba, epi sa menm nan vin anlè. Ti frè, pou m reponn kesyon w lan, m ka di ke non, ou menm, ou pa ka fè mastering avèk FL Studio plugin. Ou pa ka fè mastering avèk onkenn plugin ditou. Paske le simple fait ke w ap poze kesyon an, vle di ke w poko prè pou mastering. Men wi, li posib pou yon pwofesyonèl, yon moun ki konn travay, pwodui yon mizik de kòmansman jiska lafen, itilize melodi FL Studio, pran vwa moun nan, trete l avèk sa ki anndan FL Studio, epi mikse l, mastering li sèlman avèk plugin FL Studio. E anvan w di m manti, m pral pwouve w li sa kounya. Lè w te fèk telechaje FL Studio, li te vini avèk yon pwojè. Pwojè sa, kòman w te wè l sonnen?